Sandout, nou deja tande pale de tanpèt sa a ki soti nan dezè Sahara, k ap fè raj nan kèk rejyon nan mond lan. E wi, tanpèt sa a rive ann Ayiti. Si w ap gade nan zòn metwopolitèn lan, w ap wè anpil kote ki gen bwouya e tanperati an vin bokou pli elve. Jodi a nou pral ba w kèk enfòmasyon sou tanpèt sa a. Tanpèt sa a, lepli souvan li manifeste lè atmosfè an enstab nan dezè yo. Sa ki vin rann gwo van k ap soufle ki leve anpil sab ak pousyè. Tanpèt sa dabitid li vini san li pa avèti e souvan li tiye anpil moun. Chak ti grenn sab ki antre nan nen w kapab pwovoke gwo pwoblèm respiratwa, san konte strès kadyak li ka ba w. Erezman, gras ak gran teknoloji mond lan vin gen kounya, fè ke siveyans tanpèt sa yo vin yon ti jan amelyore. N ap fè w koute yon metewològ k ap ba w kèk enfòmasyon sou sa. Mineral dust has an important impact on air quality and human health, the environment, and different sectors of the economy. To deal with it, World Meteorological Organization launched the Sun and Dust Storm Warning Advisory and Assessment System with the mission to enhance the ability of countries to deliver to end users dust observations, forecasts, information and knowledge on airborne dust. This system is organized around regional centers. Kèk fwa, li konn difisil pou yo transmèt enfòmasyon sa yo bay kèk moun ki vrèman vilnerab nan kèk peyi nan mond lan. Se poutèt sa, sèvis metewolojik ak sèvis sanitè nan chak peyi nan mond lan ta dwe travay an kolaborasyon. I think the international community should work with national and local organizations to be able to do this work effectively. They may be able, apart from providing the information and making sure they have the information, perhaps also help with training, show them the best examples, how successful countries get this information disseminated. The international community can help with resources, can help with training, and can show them the best working models. Nan peyi Lachin ak Mongoli, dezè Gobi, li menm tou, li konn gen yon pakèt tanpèt de sab ak pousyè. Peyi azyatik yo kolabore antre yo pa yon sant rejyonal ke yo genyen. Tanpèt sa a pa sèlman touche moun k ap viv tou prè dezè yo. Pousyè tanpèt sa a ki soti nan dezè a kapab kouri yon pakèt kilomèt pou l ateri nan lòt peyi. 沙尘暴对亚洲的各国影响都非常大。那么增强呢亚洲各国的有关沙尘暴的预报的能力是非常重要的，它对于沙尘暴的灾害的防治有着非常重要的作用。亚洲的节点是 WMO SDS WAS，就叫 WMO 沙尘暴预警咨询系统首批建立的两个节点的之一。而且我们亚洲的这个节点呢是非常的活跃，而且我们已经做了大量的工作。我们和其他的节点一起来完成 WMO SDS WAS 的使命，还有各项的活动。 Se poutèt sa, nou wè tanpèt sa a deja rive nan peyi pa nou. Aprè anpil ane, tanpèt sa a pa sispann pran yon pakèt lòt fòm diferan. Sa ki vin konplike travay previzyonis yo. Tanpèt sa yo vin pi vyolan akoz de chanjman klimatik la, ki vin gen gwo enpak sou transmisyon bon jan enfòmasyon sou tanpèt yo. It's unconscionable that information that could help the health of the people, information that can help them protect themselves and take measures to prevent the type of respiratory and asthmatic diseases that we are discussing here is not made available to them. And all that it requires is limited resources, not big sums, to do that. And I would urge that all measures be taken to get it done. The poor also deserve to protect their health. Se poutèt sa, ekip Gade m nan ap konseye tout moun pran prekosyon. toujou pwoteje tèt nou. Menm jan nou pote kachnen pou kowona, pwofite pote yon linèt si w ap pran lari pou pwoteje je w. Babay tout moun, w ap tande nou yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la pou w ka jwenn tout sa n ap lage.